Bonjou, byenvini, nou toujou nan menm seri WordPress la, kòman nou kapab fè yon sit entènèt avèk WordPress. Nan premye videyo ki fèt sou WordPress la, nou te pale w ke WordPress se yon CMS. Se yon CMS, se yon sistèm ki pèmèt ou jere kontni. Nan videyo sa, nou pral pale w de ki tip de kontni ke ou kapab jere. E pou sa, nou pral pase dirèkteman nan espas kote nou t ap travay la, ki se tablo de bò sit nou te kreye a. Ou menm si w poko gen sit sa, menm espas la ansanm avè m, ou kapab al gade videyo presedan an k ap ka di w men kote n te ye. Premye kontni ke n ka jere nan WordPress, ki te bay nesans a WordPress an jeneral, se te sa nou rele atik. Atik se yon post blog, se blog post. Yon post ke ou fè, menm jan ou ka fè yon post sou Facebook, se sa ki konsidere kòm yon atik nan WordPress. Lè n klike nan atik, nou jwenn yon sou-meni de atik. Atik se tout post ke ou fè sou sit la an jeneral. Lè ou klike nan tous les articles, ou jwenn tout atik ki te pibliye nan yon dat, pa yon otè, etc. E ou kapab klike sou ajouter pou kapab ajoute yon nouvo atik. Ou kapab klike sou kategori, chak atik fè pati de yon kategori. Ou kapab ekri atik sou WordPress, ou kapab ekri atik sou web développement, ou kapab ekri atik sou teknoloji an jeneral, ou kapab ekri atik sou kwizin, news, tout sa w anvi. Lesansyèl se ke met nan tèt ou lè w kreye kategori sa yo, li toujou enpòtan pou konnen ke menm kategori sa yo ka fè meni avèk yo. Sa k fè yon sit entènèt li mande preparasyon, se pa yon bagay ou jis monte w fè, li mande w ke w fè yon preparasyon sou papye dabò pou kapab avan menm w al kòmanse travay avèk. Etikèt se sa nou rele tag la. Menm jan lè w fè yon pòs Instagram, ou kreye yon ansanm de tag ki pou rann pòs ou an pou touche plis moun. Se menm jan tou nan WordPress, ou kapab fè yon ansanm de tag an fonksyon de atik ke w ekri an, ki pou fè atik ou an pataje pi rapid pou plis moun jwenn aksè a li menm. Bon, la, sa se youn nan premye kontni ke n ka jere nan WordPress, se sa nou rele atik. E nan atik, lè w klike sou, lè w rive nan atik prensipalman, ou kapab efase yon atik ki egziste, ou kapab kreye yon nouvo atik, ou kapab chanje kategori yon atik, etc. N ap gen nan yon videyo kote n ap montre w kreye yon pòs pou kapab fè eksplore tout opsyon ki gen ladan l. Men an jeneral, pou konnen youn nan premye kontni ke w ka kreye nan WordPress, se sa ki rele atik, yon pòs. E nou gen dezyèm pati ke n ap pale de li, se media, media. Media ou se yon medyatèk kote ke ou gen aksè ou mete sa w vle ladan l. Ou kapab mete yon imaj, ou kapab mete yon videyo, ou kapab mete yon mizik, tout sa ou panse ou kapab itilize sou sit ou an pou bay moun aksè a li. Se yon ansanm de done pèsonèl yo ye. Ou gen yon logo ki gen rapò a sit lan, ou gen yon ansanm de videyo ke ou ta fè. Imajine w ke si m pale de kou WordPress, yon ansanm de videyo ke m ta fè kòm kou, mete nan lis videyo pou moun kapab gade. Ou kapab fè sa la. Ou kapab ajoute, menm jan ou te fè pou yon atik, ou kapab ajoute, ou kapab jere medya yo tou. Sa vle di, si m te gen yon lis medya la, m kapab siprime. E byen ke n ap fè sa pou aprè, kòman ou kapab ajoute yon medya. Gen plizyè fason ou kapab fè l, men youn nan fason pi fasil, se lè w klike sou ajoute la. Lè w klike nan ajoute, ou chwazi, ou seleksyone medya ke w ap itilize a. Ou fè l vin valab sou sit ou an pou w kapab itilize l pou tout moun gen aksè a li, si w vle. E lòt bagay nou genyen kòm kontni ankò, ki sa ki rele paj. Lè n pale de paj, gen yon diferans ant paj e atik ke n ap gen pou n montre w avan ke videyo sa fini, nan yon ti espas ki pa twò lwen. Gen paj, gen sa ki atik. Yon paj se yon kontni statik. Se yon kontni statik ke menm moman an, m pral eseye kreye yon nouvo atik pou ou. Aprè, m ap kreye yon nouvo paj pou ou, pou wè diferans ki gen ant paj. Men youn nan bagay ki genyen pi fasil pou kapab fè diferans ant paj e atik, gen sa ki rele metadone. Metadone se yon ansanm de done m ka chwazi fè yo afiche, m ka pa chwazi fè yo afiche. Pami metadone ki genyen nan yon sit, nou gen otè la. Nan yon atik, nou toujou gen otè la, nou toujou gen yon dat de piblikasyon ki toujou parèt sou atik la. Si m bezwen fè yon egzanp pou ou, si m ale dirèkteman nan sit blòg sa, sa se yon atik. Poukisa li se yon atik? Lè m gade, m wè non tit atik la, m genyen kontni atik la, m gen dat atik la pibliye a. Sa yo se yon ansanm de metadone. Pa kont, si m ale sou paj sample page la, nou wè paj la, li statik. M pa wè ki moun ki pibliye l, m pa wè dat li pibliye a. Se sa ki yon gran diferans ant yon paj e yon statik. Pami yon ansanm de paj ke nou kapab wè sou yon sit, ou ka wè yon paj dakèy, sa se yon paj, ou ka wè yon paj de pwojè, yon paj de sèvis, yon paj de kontak, tout sa yo se paj. Men lè w a gade atik, se blòg yo. Sa vle di chak pòs ke m klike sou li ki gen yon dat de piblikasyon, ki gen yon otè ki pibliye l, ki gen yon espas kote m ka mete yon kòmantè, sa yo yo konsidere kòm yon atik. Sonje, yon blog post, yon post, yon atik diferan de yon paj an swa. E n ap montre w kreye plizyè paj, kòman w kapab fè sa va depann de tip de sit w ap fè a. Ou kapab chwazi fè yon sit sèlman avèk atik, ou kapab fè chwazi pou mete tout atik sa yo nan yon paj apa tou. Donk, se sa ki diferans ant paj e atik. Yon lòt kontni ke n jere ankò, se kòmantè. Kòmantè yo, si m ale sou menm atik la ankò, si m tounen nan paj dakèy la, nan menm espas atik sa, lè m klike sou atik la, mwen li sa k anndan atik la, mwen wè m gen yon espas kote m ka kite yon kòmantè. Kòmantè la ankò, se yon tip de kontni. E si m klike, lè m fin mete yon kòmantè, otomatikman m tounen nan kòmantè, m aktyalize, m jwenn yon nouvo kòmantè ke m ajoute. Premye sa w ka fè, ou kapab di, kòmantè sa, m p ap apwouve l, m kapab reponn a kòmantè sa, m kapab efase l an menm tan tou. Sa va depann de sa moun nan di, si w pa anvi l afiche sou sit ou, ou gen dwa sa. Yon kòmantè, se yon tip de kontni ankò ke nou jere. Gen yon lòt kontni ki enpòtan, ke la nou pa ka pale de li paske nou poko kreye l, ki se lyen. N ap jere sa pi devan. Nou swete ke ou toujou avèk nou nan pwochen an pou nou kapab montre w kòman w kapab jere yon lyen epi kòman w kapab redirije yon lyen de yon paj a yon lòt. Yon lòt kontni ankò ke m vle pale de li ki se kont itilizatè. Sa ka rive gen sit ki pa genyen l. Tankou Facebook gen yon ansanm itilizatè, men se pa menm jan avèk yon sit entènèt. Yon ansanm itilizatè se yon ansanm de moun ki gen aksè ke anplis de aksè ke yon vizitè genyen sou sit la. La m gen yon sèl itilizatè sou sit sa. Itilizatè sa, li rele admin. Men m ka chwazi kreye yon nouvo itilizatè. Pou m kreye yon nouvo itilizatè, m ap klike sou ajoute. Nan la m klike sou ajoute. Lè m klike sou ajoute, m jwenn espas sa ki di m sa ki enpòtan. Sa m pa ka kreye yon itilizatè san ke m pa ba l yon idantifyan. Pou m kreye yon itilizatè, m ba l yon non dabò. M ap kreye yon Tèl. Sa ou kapab mete l. Si w mete l majiskil, lè moun ap konekte, li dwe konnen ke li mete an majiskil. Si w mete li miniskil, li dwe konnen ke li mete miniskil tou. Sa se email moun nan, mete li @example.com. Vwala. E prenon, Tèli. E non, G. Mwen rele jan m vle. E la, sa yo fakiltatif. Tout sa yo fakiltatif. Sof ke de bagay ki pi enpòtan se non itilizatè epi email li. Rès yo fakiltatif. Ou ka chwazi mete, ou ka pa chwazi mete yo. Lang lan, si moun nan se anglè l pale, ou ka chwazi otomatikman pandan w ap mete lang lan la, ou tou di imedyatman moun sa ap konekte, espas li ap an anglè, espas li ap an fransè. Ou chwazi fè sa, ou lib pou fè. Modpas la, li toujou enpòtan pou kite l konsa. Paske nòmalman, lè w fin kreye itilizatè sa, l ap voye yon email bay moun nan, nan email sa ke w te mete la. Lè moun nan klike sou li, l ap ba l aksè pou kapab chanje modpas li an. Sa, ou pa gen dwa, ou konnen modpas la, paske li se prive. Imedyatman ke w fin bay moun nan modpas sa, genyen aksè pou kapab jenere l la, ou ka wè ou chanje l ankò si w vle, men si moun nan gon modpas, li rete prive, li enpòtan pou kite l prive, paske si ke gen plizyè moun k ap jere, ou gen aksè pou kapab wè chak aksyon ki te fèt sou sit la an fonksyon de itilizatè a. Donk li enpòtan pou kite moun nan prive, ki bay yon transparans tou. Wòl. Wòl la se la kote ke ou bay moun nan, ok, kisa moun nan fè sou sit la. Èske moun nan se yon kontribitè, èske moun nan se yon otè, si otè la se yon moun k ap ekri atik sèlman. Sèlman sa li gen pou fè. Editè la gen posib, gen plis aksè ke yon otè. Men administratè, administratris la, li gen tout aksè sou sit la. Menm sa ou ap fè la, ou ka fè l. Men yon otè, pa egzanp, yon editè gen aksè, li pa ka ajoute yon nouvo itilizatè, li pa ka efase yon nouvo itilizatè. Abone se jis yon moun lambda. Abone yo, kòm le pli souvan itilize pou kapab voye newsletter. Admeton ke ou gen yon ansanm de newsletter chak mwa ou voye bay moun, ou kapab itilize moun sa kòm abone. Yon lòt mo m ka itilize pou moun sa yo se follower. Ansanm de moun ki follow, epi moun sa yo se yon ansanm de odyans ou an. Epi lè w fini, ou fin fè tout sa w gen pou fè, ou klike sou ajouter un compte. Vwala, sa se yon ansanm de kontni ke ou kapab jere sou sit ou an. E si toutfwa m ta va chwazi dekonekte modpas la, m pa konnen l, ban m chèche, ban m wè si m ka konekte avè l, m pa gen aksè a modpas la. La, se ke non moun sa, si m ta konekte a li, olye m wè admin lan aprè, m ap wè non moun nan ki konekte, non itilizatè moun nan ki konekte la. Byen si, nan tableau de bord la, ou gen aksè pou di kòman w ap salye moun nan lè l konekte. Men tout sa yo se detay ou menm w ap pran tan eksplore pou kò w pou kapab wè kòman pou fè yo. Pou n rekapitile pou ou, se ke yon ansanm de done, de kontni ke ou ka jere avèk WordPress. Premye a se atik, dezyèm nan se medya yo. Lè m pale de medya, m jeneralize l. li kapab yon dokiman PDF, li kapab yon mizik, li kapab yon videyo, li kapab foto. Epi nou vin gen paj, m te fè yon diferans avèk paj e atik pou ou. Yon paj se jis yon kontni ki gen yon kontni estatik ladan l, men yon atik, ou gen yon ansanm de done anplis. Pa egzanp, ou gen etikèt ke ou jwenn nan atik, ou jwenn yon kategori, atik la fè yon pati de yon kategori, ou jwenn yon otè ki te ekri atik la tou, ki diferan de yon paj. Lè atik sa pibliye tou, li bay yon dat de piblikasyon avèk lè a si ou vle ou afiche. Sa yo se yon ansanm de detay ke ou ka jere. E lòt kontni ke n te pale de li, nou pale de kòmantè ki se enpòtan anpil pou w kapab jere ansanm de kòmantè ke ou vle afiche sou sit ou an e kòmantè ke ou pa anvi moun wè sou sit ou an. Lòt kontni ke n te pale de li se kont yo, kont itilizatè yo, se ki moun ou ka bay aksè sou sit lan, ki moun ou pa ka bay aksè. Sa yo se yon ansanm de kontni ke nou ka jere nan WordPress antanke CMS, Content Management System. Si w renmen videyo sa, pa bliye ba l yon like, pataje l avèk yon zanmi w ki anvi aprann, epi pou rès seri a kòmanse abone pou w kapab jwenn rès videyo ki toujou pale w sou WordPress. A la prochaine. Bye bye.